Hey, mesye yo, jodi an la m vin pale nou de kisa ki yon jèn jan. A moi c'est le sage. Donk, e defwa mwen konn wè anpil gason, yo di lè yo jèn jan, se lè ou gen de twa kat fi. Se lè sa w jèn jan. Pandansetan, nèg la gen madanm li, li gen de twa kat fi, senk sis fi, li por allí, li por allá, li di w ke l jèn jan. Mesye, m vin di nou, sa rele perte de temps. Sa pa jèn jan e l pap janm jèn jan pou mwen menm. Yon jèn jan, se lè w gen madanm ou, ou respekte madanm ou, ou fè lòt fi respekte madanm ou. La a, w ap pale m de jèn jan, m ap aksepte avè w. Paske ou sanble ak sa. Ou gon ti malerèz nan men w ki byen renmen w, ki ka byen viv avèk ou. W ap mache fè fi ap rale, krache pa respè, kenpòt kote w wè, kenpòt kote l wè l. Fè lòt moun ap voye toya, ap joure, ap pale mal de li. Epi w di konsa w jèn jan. Kòman moun jèn jan, mesye? Non, sa pa rele jèn jan. Li p ap janm jèn jan, mesye. Jèn jan, se lè ou met madanm ou dèyè w, ou pran lari avè l, pa gen moun ki ka fè siy sou nou. Wè, tout moun ap bat bravo, lasosyete ap konplimante sa. Se lè sa ou jèn jan. La, madanm ou pèsonèl a ou, ou pèsonèl a madanm ou, e lè sa ou ka di m ou jèn jan. Pa vin ban m pawòl di m ou jèn jan, sesi ou sela. Byen. E m vin pale nou ankò de kisa oubyen poukisa yon nèg oubyen yon fanm dwe renmen yon nèg. Yon nèg dwe renmen yon fanm. Tande wi. Poukisa yon nèg dwe renmen yon fanm? Ha, mon le sage. M pral di w byen. Yon fanm, ou pa dwe janm sipoze renmen yon nèg e pou paske e li di w li renmen w, epi ou di, waw, fason misye pale a, pou fason misye ap pale a, li ka renmen m vrèman wi. M pral di w yon bagay egare. Medam nou twò egare. Nou menm gason yo di w wi. Nou ka rale syèl la desann devan w wi la, pou nou fè w konnen konbyen nou renmen w. Nou ka rale syèl la desann, met atè a, pou nou fè w konnen ke nou renmen w. E poutan e pa vre, nou konn sa n ap jere. Ebyen m pral di w kòman w ka renmen yon nèg. Medam k ap gade videyo sa, nou menm tou mesye yo. Ou ka renmen yon fi, ou renmen fi sa pou bonte. Ou pa renmen moun pou bote, ou renmen pou bonte. Ou pa renmen moun pou abitid, ou renmen l pou atitid. Sa m vle di pa la, renmen yon moun pou bote, se lè moun nan mete yon rad li pran lari bèl, li penyen bèl, fi a byen bèl, chikchak, bagay sa yo, yeah, sa rele bon, sa rele bote. Wi, sa rele bote, men lè moman fi a pa nan kondisyon sa ankò, sorry, ou p ap avè l. E sa k rele tou abitid lan. Moun nan abitye mete bèl rad, sesi sela, moun nan fre, ou renmen. Men atitid egzakteman, se sa ki anndan moun nan. Bon fason moun nan gen lakay li an. Bonte a, se konpòtman moun nan, bon konpòtman moun nan gen lakay li a. Se pou sa yon nèg dwe renmen yon fi. E se pou sa tou yon fi dwe renmen yon nèg. Mèsi. A moi seul le sage.